Shalom shalom tout le monde, bienvenue sou chanèl mwen an, pou ou menm kap gadem premye fwa, non pam se Léa Lapin. Avanm kòmanse video jodi a map di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like video m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen a yon moun, mèsi. Jan nap gadem la jodi a, nou wèm avèk Ben, map kite Ben poul salye nou. Salut salut. Ok video jodi a nou vin eksplike nou istwa Hanouka. Nou konnen se fèt Hanouka, jwif yo kontan nan moman an, nou pral fete Hanouka. Avan nou montre nou fèt lan, nap ban nou istwa lan. Paske m fè tout istwa yo guys. M panse fèt sa se dènye fèt, ok? Se dènye fèt, pa vre Ben? Kòman sa dènye fèt? Ya, paske nou pral rekòmanse. Kòmanse a Pourim, paske nou fè tout fèt yo deja. Ah yeah, bah après ça, ouais, après Hanouka, se Pourim li ye. Yeah, aprè Hanouka se Pourim, nou te wè Pourim deja, ok? Pourim, map montre nou kijan Pourim ye, but m pa pral fè istwa l ankò. Tout fèt yo, m gen m fè istwa yo, m pap refè istwa yo ankò. Lè map fè, map annik montre nou jan fèt la te ye, paske m pa ka annik fè fèt lan san m pa di nou istwa fèt lan. Paske nou menm jwif yo, chak fèt nou fete gon istwa dèyè l, ok? Kounye a m ap fè pouri, m ap fè istwa Hanouka. Apre sa, m ap pou m ban nou videyo fèt lan. Ok, Ben, w ap pale yo, w ap eksplike un peu de Hanouka. Poukisa nou fete Hanouka? Bien, ok, m ap pale un peu de l'histoire de Hanouka. Hanouka, c'est une très très belle histoire dans l'histoire juive. Li kòmanse an ane, dan ane jwif yo, se 3538 jiska lane 3622. Sa se ane jwif yo. Dan ane sékilè yo, se, bon, li kòmanse an ane 222 avant l'ère commun, avant l'ère commun, e n ap ale 100 ans après ça, 100 ans, à peu près plus que 100 ans après ça. C'est vraiment une période de 100 ans de sa ki te pase dans l'histoire juif yo, sa ki te pase dans le Moyen-Orient, kote Izrayèl li ye. E m ap bay yon ti esplikasyon sou sa ki te pase. Bon, à l'époque, bon, Israël te gouvène pa un pèp siryen, les Syriens étaient gouvernés par les Syriens ki te bon avèk jwif yo, yo te bon avèk jwif yo, yo kite jwif gen tanp, yo kite jwif fè zafè yo. Men apre les Romains, Romain yo vini, yo anvayi les Syriens, yo anvayi le Moyen-Orient. E yo pran kontwòl de zòn sa yo, zòn kote Izrayèl ye, kote Jérusalem ye. E yo menm yo te pa bon avèk jwif yo. Yo menm yo te gen konplètman diferan mantalite avèk jwif yo. Yo te gade mantalite jwif yo dan sans ke nou menm, nou la, nou gen yon grenn Dye, nou gade l'idée spirituelle et pas l'idée du corps. Les Romains, c'était un peu comme les Grecs, yo te gade plis l'idée du corps, le corps humain, tout bagay sa yo. Yo te pa dakò avèk ide jwif yo, avèk relijyon, ras jwif yo. Konsa, yo pa kite jwif yo fè anyen. Yo pa kite jwif yo pratike relijyon pa l yo. Yo te vle jwif yo pa pratike relijyon pa l yo. Yo te fè jwif yo pase anpil, anpil mizè. Yo te pa, gran prèt dans le temple à Jérusalem, yo te pa aksepte l paske li te pa vle konvèti aux idées romaines yo, konsa, aux idées romaines, yo te vle kontinye relijyon jwif, kontinye a preche Dieu e pa preche tout idolatri du corps humain, tout bagay sa ke Romen te gen, menm jan avèk Grèk yo. Alò, yo te pa aksepte yo, yo te pa aksepte yo, e apre sa, yo te kòmanse a fè lagè avèk jwif yo. Paske jwif yo, yo menm, nou menm, nou moun ki pa jwe, nou moun ki pa vle aksepte bagay lòt moun. Alò, nou te konbat yo, nou te konbat yo, nou te pèdi, yo te detwi tanp, yo te rantre nan tanp, yo te kraze tanp yo, yo te fè jwif yo pase anpil mizè. A lepòk sa, jwif yo te bezwen kache. Tout sa nou te bezwen fè, se an kachèt. Se pou sa, diran Hanouka, si ou wè, timoun yo jwe latoupi. Poukisa yo jwe latoupi? Paske lè nou menm nou t ap viv an kachèt, nan gròt pa nou, nan ti kay pa nou, nou t ap etidye Labib, nou t ap fè lekti Labib, fè bagay relijyon ou relijye. Lè Romen ou Romen slash Siryen, yo t ap vini rantre lakay nou pou gade sa n ap fè, gade si nou pa pratike jidayism. nou menm, nou t ap kouri, nou t ap kache liv yo, nou t ap kache bagay, boum, n ap jwe latoupi. N ap jwe latoupi, e n ap fè poz, a, nou p ap fè anyen, nou p ap fè anyen. Konsa, yo p ap tiye nou. Paske si yo t ap wè, yo t ap wè ke n ap etidye Labib, yo t ap tiye nou. Yo t ap tou tiye nou. Sa se yon epòk dans le judaïsme kote jwif te pase anpil, anpil mizè. Se pou sa se yon gwo, gwo fèt pou nou. Se yon gwo, gwo fèt pou nou paske nou vrèman selebre liberasyon nou a. Bon, pou fè istwa un peu kout, nou ka fè rechèch pa nou, al online, gade istwa Hanouka, li gen anpil, anpil dosye sou sa, sou tout gwo istwa Hanouka. Men vrèman, poukwa nou menm nou fete? Paske sa se lepòk des Maccabées. Les Maccabées, se te yon gwoup de jwif yo ki te revòlte kont les Romains e ki te, an fen de kont, bat Romen yo. Yo te bat Romen yo, e lè nou te rantre dan tanp la, si un jour nou gen lachans pou ale Itali, e nou al wè l'Arc de Titus. Li gen yon bagay an Itali, a Rome, ki rele l'Arc de Titus. Se yon gwo edifis konsa, yon gwo edifis, yon arc, comme l'Arc de Triomphe à Paris, mais c'est l'Arc de Titus en Italie. Ou ka wè, dans l'Arc de Titus, ou ka wè yon foto, pa yon foto, men se yon bagay ansyen, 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 yon sculpture dans l'arc la, kote y ap pòte gwo menorah. Lè n ap pran videyo sou fèt Hanouka, w ap wè sa kon menorah. Menorah. W ap wè yon gwo menorah avèk ke moun ap pòte gwo menorah ki te dan tanp la. Yo te gentan rantre, piye tout bagay, vole tout bagay jwif yo dan tanp la. E ou ka wè l. E lè m ap retounen kounye a dan les Maccabées, Maccabées se te moun ki te fè revòlt e ki te bat, ki te resi bat Romen siryen yo, ki t ap fè jwif pase anpil mizè. E konsa, nou te ka reprann, refè pati du temple, refè pati du temple juif e refè tout sa nou te konn fè a lepòk dans le temple juif. E poukisa Hanouka li enpòtan pou nou? Hanouka, se, li gen yon gwo mirak ki te pase Hanouka. Alò, jan m te esplike nou, yo te kraze tout les bagay. Yo te kraze tout tanp, nou te bezwen fè tout bagay an kachèt, nou te pa ka respekte Dye jan nou te konn fè l a lepòk nan tanp la, fè sakrifis, fè tout pwosedi nou te konn fè nan tanp la. E osito Makabe te rantre, yo te retire tout idòl yo te gentan mete ladan l, tout idòl yo te mete nan tanp jwif yo, pou refè l, remete l an òd. E kòm m te esplike menora, chak jou, nou te konn limen menora. E yo di konsa, menora te tèlman fò ke li te konn ilimine tout Jerizalèm. Li te konn ilimine tout Jerizalèm. Konsa, li pa gen pwoblèm kouran menm jan Ayiti. Imajine, Palè Nasyonal, y ap limen yon limyè, y ap ilimine tout Ayiti, tout Pòtoprens. Ya, tout Ayiti vin klere. Eben, c'était un peu comme ça. Dans sans sa, imajine sa, si ou ka bay yon ti imaj nan sans sa, ke lè ou pa gen kouran, boum, li gen limyè gras a limyè nou limen nan Palè Nasyonal. Bon, nan tanp la, yo te konn limen limyè e tout moun te gen lalimyè lakay yo. Alò, yo al chèche, bagay sa te konn limen avèk lwil doliv. Lwil doliv, yo te konn limen lanp sa yo, sa ki rele menora. Se te yon gwo lanp ki te gen 8 branch, 9 branch, 8, 4 e 4 e youn nan mitan. E alò, yo te ale, yo te rantre nan tanp la pou al chèche lwil. Lwil, se te yon lwil un peu, pa m ka di sakre, men te yon lwil espesyal, espesifye pou bagay sa. E te gen yon sele sou lwil sa, ki te gen yon tanpon sou li, te gen yon tanpon sou li, ki te di lwil sa li bon pou menora, se te gran prèt jwif nan tanp la, li te konn mete yon sele sou li. E yo chèche, yo chèche, sa yo jwenn, yo jwenn yon petit boutèy ki te gen sele sou li, e lwil sa te sanse dire sèlman lajounen, yon grenn jou. Se apre yo fin kraze tanp lan. Sa se te a la fin, a la fin, les Maccabées te gentan genyen, te gentan reprann tanp la, à la fin des 100 ans, à peu près 100 ans de problèmes ki yo te bay nou. Se te a lepòk sa, lepòk les Maccabées rantre, yo bat Siryen Romen, e yo te reprann tanp la. Yo jwenn yon ti boutèy, yon ti boutèy avèk yon sele ki te sanse dire yon jou, e yon mirak ki te rive, yon mirak ki rive, lwil sa li dire 8 jou. Li dire 8 jou jiska ki te gentan fabrike yon lòt lwil. E se pou sa nou menm nou fete Hanouka 8 jou. Hanouka se yon fèt ki te 8 jou. E se yon gran selebrasyon paske se jou nou te sove, pèp la te sove, pèp la jwif te sove. Bon, e si nou gade an lòt videyo pa nou, tout fèt jwif yo, majorite fèt jwif yo se sa. Jwif yo pase anpil mizè, anpil mizè nan istwa jwif, yo pase anpil mizè. pakèt ras, pakèt pèp te vle detwi Jwif yo depi le début des temps. Men gras a Dye, gras a nou, gras a Dye, gras a la foi et à la volonté, nou menm nou gentan bat yo, nou gentan bat yo, nou gentan retounen dans la foi de Dieu e resi a retounen dans tout sa Bondye di nou pou fè. E se pou sa ke nou menm nou selebre 8 jou de fèt Hanouka, paske nou te jwenn yon ti fyòl, yon ti fyòl lwil ki te sanse dire yon grenn jou, yon mirak te rive, e li dire 8 jou. Li dire 8 jou. E se yon gran fèt, nou bay kado, nou manje bagay dous. Yay, mwen pral gen kado. Mwen pa konn ki kado Ben pral achte pou mwen, men mwen pral gen kado. Kisa kado? M pa konnen non. Se pou timoun, kado se pou timoun. Se pou timoun mwen ye. Mwen pa yon timoun non. Se pou timoun mwen ye, pa okipe l. Kado m ap tann. Ya, m pral gen kado. Konbyen fèt jwif yo bay kado, Ben? Yo bay kado Hanouka, yo bay kado Pesa. E Pesa pou Afikoman, yo bay kado. Non, Hanouka se yon pli gwo bagay pou bay kado. Moun yo, yo rele sa Noël pour les Juifs, men se vrèman, gen de istwa konplètman diferan, de kote konplètman diferan. Ya, se sa fè moun yo panse jwif yo fete Nwèl. Gen anpil moun k ap di konsa, nou fete Christmas. Non, se pa Christmas li ye, se de bagay diferan. Ok? De istwa konplètman diferan. Poukisa nou menm nou bay kado, poukisa yo bay kado a Christmas, nou pa, se pa menm nosyon, menm, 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 menm. Nou menm nou bay kado paske se yon selebrasyon de la survie. Yeah. La survie des Juifs. Men sa fè moun yo panse sa tou, ben li toujou tonbe prèske nan menm lè a Christmas. Li toujou tonbe nan menm lè. Nan menm mwa alò, pa menm lè. Yeah, nan menm mwa. Nan menm mwa. Nan menm mwa. Se toujou debi desanm, debi desanm, nou menm nou gen Hanouka. E an fen desanm, li gen Christmas. Bon, se yon koensidans, se pa kòmsi se yon bagay ki ekri, yon bagay ki, wè, yon bagay ki ekri, se yon koensidans konsa. Yon koensidans. Li pa menm jan ak Christmas. Christmas li toujou tonbe 25, Hanouka li tonbe. Paske Hanouka, nou menm, wè, paske jan nou ka wè sa nan lòt videyo tou, nou menm nou sou kalandriye linè, konsa, sou dat sekilè, li toujou ap tonbe diferaman, men sou dat linè, le 25 Kislev, se toujou le 25 Kislev, se lè sa, se lè Hanouka, se lè Makabe yo te resi rantre nan tanp la, sove tanp la, e re-inogire le temple jan li te a lepòk. E se yon trè trè bèl istwa. Nou menm nou ka fè rechèch. Si nou vle konn yon lòt trè trè bèl istwa, m ka di yon ti bagay, gade istwa de Hannah, Hannah, Hannah an ebre. Hannah et ses sept fils. Se yon trè trè bèl istwa. Bon, se yon istwa trè tris, men se yon bèl istwa ki montre kòman mizè moun jwif yo pase pou kenbe relijyon, pou kenbe ras nou. Nou menm, nou p ap desann, si moun yo di yo, m ap tiye yo pou konvèti. M ap tiye yo pou fè idolatri, m ap di yo pou konvèti a une autre religion, une autre race. Nou, sa se youn nan sans yo ke yon jwif te sanse tiye tèt li pou bagay sa. Petèt se yon lòt videyo, petèt nou ka fè yon lòt videyo sou sa. Twa rezon, twa rezon pou kisa yon jwif Jwif ka tiye tèt li san li pa pral peche pou sa. Yeah, paske pekuach nefesh, si se yon bagay ki riske lavi, la ou gen dwa peche, nan sans ou gen dwa fè yon movèz aksyon, yon movèz aksyon ki sanse être une mauvaise action, si se raison de mort ou de vie, ou gen dwa transkri l e fè l. Men li gen twa lwa espesifik kote ou pa gen dwa, ou pa gen dwa, ou pa gen dwa transkri la Torah, ou pa gen dwa transkri les lois, e ou sanse kite moun, kite moun tiye w, kite moun tiye w, kite moun tiye tèt ou. Si moun gen yon zam sou tèt ou, di tiye m, sa pa gade m, m ap fè l. E si ou gade istwa de Hannah, Hannah et ses sept fils, Hannah, H-A-N-N-A, se yon trè trè bèl istwa, e se yon istwa trè trè tris, men sa montre ke nou menm nou yon ras, nou pa sèlman yon relijyon, men nou yon ras moun, e moun yo pa ka, nou p ap kite moun mache sou nou, mache sou tèt nou, e kite bagay sa. Really, Ben? Nou p ap kite bagay sa, jwif pa jwe, jwif pa jwe. Se pou sa mwen menm gen zam, mwen menm pwoteje fanmi m, m pwoteje tèt mwen. E pa gen moun ki pral vin lakay mwen ap di m sa pou m fè, sa pou m pa fè. Sa se istwa Hanouka. Les Maccabées, les Maccabées, les Maccabées, se te yon moun fò, se te moun fò. Si ou li byen istwa, pou jwif yo pa jwe, jwif y ap goumen pou, y ap goumen pou sa yo, Sa yo kwè. Sa yo kwè, y ap goumen pou sa k se pou. Y ap goumen pou sa k se pou. Menm jan Ayisyen, Ayiti se pou yo. Yo goumen pou li. Tiye Napoléon. Alèz, alèz. Se pou sa Jwif avèk Ayisyen, yo gen anpil, anpil similarite. Nan sans ke Ayisyen, nan istwa Ayiti, Ayisyen te goumen pou sa k te pou yo. E yo pa kite Franse pran sa k te pou yo. Dan menm sans, dan anpil istwa dan jidayis, espesyalman istwa de Hanouka, se te la reprise des Juifs de Jérusalem, la reprise des tyrans ki te eseye fè nou mal, e nou menm nou te reprann sa k te pou nou, nou te pa kite yo pran sa k te pou nou. Ya, pou Hanouka nou gen manje espesyal, guys. Lè nan fèt lan, m a montre nou kijan fèt lan te pase. Ok, m panse videyo ap rete la, Ben? Yeah, m panse sa. Ya, guys, m panse n ap konprann istwa lan. Hanouka, se fèt Jwif yo fete nan menm epòk avèk Christmas, men se pa Christmas. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen e kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. Pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye! Bye bye.